Jodi a la m chita la mesye, jodi dimanch. Bon, m pa wè kisa m te ka fè la non, bon. Bon, pito m ta rele mennaj mwen. Nou ta fè yon ti sòti jodi a, paske jodi a se yon jou wikenn. Li t ap vrèman enpòtan pou nou te kapab fè yon ti sòti jodi a la wi la. Paske depi lòt jou nou pa fè yon sòti. Waw, gade yon kamera bèl mesye. M ta fè yon ti foto la konsa. Ok. Ok. Kòman w ye? Ah ok, sa w konnen m ta di w la vre, malgre jodi a ou konnen se yon jou wikenn epi depi lòt jou ke nou pa gen chans rankontre, jodi a la m t ap vrèman santi sa t ap yon plezi pou mwen menm avè w pou nou te kapab rankontre, m pa konn sa w panse, nou te ka fè yon ti sòti. Ebyen dakò, w ap pase tcheke m lakay la, m ap tann ou, m pa konnen, w ap vin kote m lakay la pou nou kapab sòti ansanm. Ebyen m ap tann ou bebe, fè rapid tande cheri. Ok, m ap tann ou, m ap tann ou. Ouf! Naldo rele m la pou m al kote l, pou nou al fè yon ti sòti. Kòm m te nan lari, m ap tou rive kote l lakay li a. Oh! Bebe. Bonswa, bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm? Wi, non, sa k gen menm? Chita non, chita, chita. Di m non, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Ou konnen mwen la, m pa twò byen malgre sa, m pa twò byen tou. Ou konnen nou la, nou poze. Ou konnen deja kòman mwen ye jodi a la. Konnen depi lòt jou nou vrèman pa wè. Epi jodi a, kòm se yon jou wikenn, nou te byen chwazi rele w pou nou ka fè yon ti soti jodi a. Pou nou ka fè yon ti flannen, paske ou konnen e sèl ou m gen. Sa pase? Epi lè w rele m nan, e nan lari m te, epi m di konsa m ap tou rive kote w. E vre? Oh, ok, ok. Nou p ap fè tann twò reta, paske n ap tou soti. Ann ale. Ann ale, ann fè yon ti foto ansanm. Ok, Yeah man, nou konnen nou poze, so nou jis ap met ti may la, pa gen gwo bri men. Kan yon bagay yo pou mwen, di sa jere apa. N ap defè l men. Yeah, se la, sa n ap di, m sa m di la. Mwen kontan lè m tande sa men. Antouka men, n ap kontinye travay la. Bon. Ou pa byen kontan non, pa byen. Kòman fè? Non, ou pa byen sezi, sa ou panse de sa? M ap pale moun li desann. Nan syèl ou soti, kote ou soti? Kòman ou sanble yon anj? E vre? Non, pou ki rezon ou parèt devan m konsa? Oh, tout sa menm? Wi, paske m renmen w tankou se. Depi kilè ou renmen m konsa? Depi konbyen tan ou gen depi ou renmen m? Kilè ou sèl jou m renmen w? Pa di m, yon santiman ou gen? Sa w ap esplike m nan? Wi. E vre? Sa w vle m santi l pou ou tou? Wi. Èske w gen yon bagay ou ka, èske w gen yon bagay ou ka fè pandan w kanpe la pou w demontre m ke sa w di a se yon santiman? Paske m pa kwè l, m pa kwè l reyèl. Èske w reyèl? Wi. Ou kwè w reyèl? Mwen m pa kwè w reyèl. M pa kwè. Paske nan fason ke w parèt devan m, m pa wè sa. Ou pa bezwen pè, m p ap fè w anyen. Se kiyès ou ye menm? Ok, but, se vrèman, fò ta esplike m nan kèk mo oubyen ban m yon ti esplikasyon de retou jis pou m wè èske w reyèl vrèman, paske m pa kwè l. Menm si w pa kwè m reyèl, ou pa mwen anyen, m pa mwen anyen. Ou kwè m ka touche w? Mwen nan reyèl tout bon. Malgre nou soti men se ke si gen okenn, m poko gen okenn kote ke nou kapab ale, ou ka di m ki kote ou ta renmen ale jodi a, ki kote nou ta. Tou di m jodi a ki kote ke nou ta pase yon ti bout tan jodi a, èske nou vle soti? N ap sot deyò a pou n wè sa nou jwenn nou te ka bon. E vre? Nou kontinye. Kounye a ou kwè m reyèl tout bon? Bon, a 50 pousan, pa 100 pousan. Men a 50%. Sa fè ba 30. Bon, ou konnen m apèn wè ou, mwen te konnen m ede ou, but sa fè m manke kwè. Aprè sa, ki jan ou rele? Bon, non pa m se Mister Fadji. E ou? Dali. Dali? Non, mwen sanble avè w an pasan. Ok, pa gen pwoblèm. So, m panse ke kòm nan lari nou ye, but m panse ke n ap deplase epi jis, w a di m plis de ou epi w a konn plis de mwen tou? Sa w panse? Ok, an nou fè isit pito. N ale. Apre sa, so, bon, m panse, m pral di yon pakèt bagay. Pati la vrèman, vrèman enterese m. E lè m ap gade w, m ap fè yon ti vire pou m gade w. Waw! Konnen, m ap di w sa, m kapab di w sa. M ap mache la, m vrèman, vrèman dezole paske a sèl ou menm ke moman ke m wè w la, m vrèman santi ke yon efè k fèt sou mwen, franchman m pa ka sipòte. Malgre m pa. Lè m santi sa, lè jan m santi a, m pa ka sipòte ankò paske sa vrèman fè efè sou mwen epi m kapab aji konsa. Ou kapab eskize m paske pou jan m aji a, men se ke m pa ka kache di w mwen tèlman renmen w. Anfen, se poutèt sa ke m aji konsa. Paske yon moun tankou w, jan m wè w ap mache avèk ti nèg sa, ti pye l tou fen bagay sa yo. M wè misye pa merite w cheri, sa w panse? Kisa w panse? Kisa w panse? Paske m vrèman renmen w anpil. Men m fè sou pa tou renmen yon moun. Non, yon moun nou te just ap fon ti mache konsa konsa, men talè m ap gade w m wè ke ou plis enterese m toujou. Sa w panse? Bon, ki tenten sa Naldo fè m la? M ap mache ansanm avè l, li nik wè yon demwazèl, li lage men m, lè m pase men m pou m pran men l ankò, li pouse men m. Hum! M pa gen pwoblèm avè l non, m ap jwenn avè l. Fè m di w, èske ou ka fon ti anbrase m? M pa gen pwoblèm. Ok. Woy! E pou te kanpe. Lè nou wè yon bèl fanm nan lari, nou toujou renmen fanm. E pou te kanpe. Woy! Ay! Ay! Woy, m pa byen. Woy, sa k pase m, Bondye? Oh, ou menm ankò? Wi. Daprè sa k pase a la, sa vle di, e konsa w ta fè m konnen w se yon bon moun, ou sesi ou sela, epi poutan manti? Non. Se pa fòt mwen, non konnen patnè a pa vle se pa fòt mwen. Bon, jan m kwè sa w ap di an la. Bon, ou kwè l. Non, genlè m pa ka kontinye pale ansanm avè w, pito m ale. Paske ou fin fè m kwè nan ou, m ap mache ansanm avè w, menm moun ou pouse m, ou konn sa m di w, ban m bo a, lè fin ou sòti avè l poutan m ta fin kanpe la, epi kounye a la menm, ou retounen ankò, ou vle fè m kwè nan yon lòt bagay ankò, sa pa senp. M pa yon bon moun. M pa yon bon moun, men mwen renmen w, m p ap fè w anyen. Se ki kote ou pral viv avè m menm? Paske mwen, m pa kwè se sou tè w ap viv. Nan syèl ki bò, anba dlo? M pa. Fè m alèz non, pou m fin alèz. M konnen, sou tè a m ap viv, men m konnen sa l sanble konsa m fè l. mwen pale, ou mèt mete. E vre? But kòm m te eseye, kòm m te kòmanse eseye kwè w, but m ap jis kontinye kwè w. Ebyen n ale. Bonjou ou bonswa, sa pral depan nan lè wap gade video sa. Se yon konsèy pou jèn gason, jèn fi, pa kouri moute sou moun san ke ou pa konnen yon moun. E sa fè ke se yon konsèy.